pase pou ou. Men bèje a te reponn, mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menm si chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo jan m konprann jan dlo a danjere. Nwit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men sousi ki genyen, bèje a pral fèmen pat bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz menm non pastè ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa bezwen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib mesye, nou malonèt, malveyan. Jezi pap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bre, dè bèje vwazen pou l pran mòn, pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la, Rejwi, mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Ou konn sa pou di, lè m di rejwi, pa di Leseyè tounen ak mouton non, di Leseyè tounen ak mwen menm. Rejwi, Leseyè tounen ak. Amèn, amèn. Re, Leseyè tounen ak. Pa di mwen menm, di non. Di non, tande Dye. Di non. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak Telò. Rejwi, Leseyè tounen ak Telò. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la. Rejwi, mwen jwenn mouton m. Anj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi, Leseyè tounen ak Telò. Alelouya! Re, amèn! Leseyè tounen ak Telò. Anj yo repete devan twòn. Alelouya! Rejwi, Leseyè tounen ak Telò. Re, amèn, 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 amèn! Tounen ak Telò. Si Leseyè te konn di ki mele l, si jodi ènmi yo devore w deja. Si Leseyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t mete yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24. Si yo di yo ba w pwazon deja, nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si yo di yo pete fyèl ou deja. Men Leseyè gen yon siveyans 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm, paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w. Se yon sali jeneral, se yon sali definitif, se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan w menm w ap kabicha, li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka pa yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye. Li degaje l pou l ba w akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo sou ran vin ba w akolad, le ciel à la surveillance dè diferan akolad. Yon akolad ou pral jwenn, ènmi sa si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la li mennen w, talè w pwatrinè, men yon bal p ap pati, syèl la plastifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi, pa gen okenn danje, paske le ciel à la surveillance. On bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye li releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Daniel la, m t ap di Daniel, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu passeras la nuit dans la force, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ou pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre, ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz. Epi lesyèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a ou pa wè. Non monchè dènye sware a papa oblije teke fre pa vre. Wi frèm. E li bèl wi istwa sa li bèl anpil. Gen yon je ladann. Ki je l gen ladann? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè w. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa a pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li k pou premye kriye. Yo rele mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men ou pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li k ba w kout bwa a. Men se li k sèvo mouvman an. Mechan sa se le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò, men pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa manje nan men yo, nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l.